Moun e nan yon dezyèm videyo. E videyo jodi a nou pral aprann nou plizyè trik. E nan videyo pase a nou te aprann nou epi oubyen nou te nan videyo pase a nou te ede w dekouvri entèfas Canva a, sa yo rele Canva a. Donk nou te moutre w plizyè bagay e ki te gen ladan l. Nou te moutre w entèfas la, kote pou chèche. Nòmalman pati videyo, enpresyon, sit wèb, ekri kijan ou kapab kreye yon dizay apati de ryen. Se sa nou te fè nan yon videyo. E jodi a, nou vini pou n aprann nou, e nòmalman kijan ou kapab kreye yon thumbnail e oubyen sa yo rele minyati YouTube gratis ti cheri san w pa menm bezwen peye yon grafis pwofesyonèl. Donk, e fòk nou di byen, e sa pa ranplase travay yon grafis te konn fè. Li jis ba w posibilite pou kapab kreye yon bagay ki osi senp pou ou menm ou kapab fè videyo yo parèt osi bèl ke posib. Donk, menm jan e nan videyo pase a, nou te chèche nòmalman yon thumbnail oubyen nou te chèche nan pak thumbnail ki te genyen yo pou nou te moutre w kijan w kapab edit yon thumbnail ki te deja fèt. Enben, n ap reprann kote nou te kanpe a. E kote nou te kanpe a, se te kote nou te vrèman ap chèche tout thumbnail ki enteresan, kote nou kapab edite, fè yo vini jan nou vle. Ann di tèt nou, e nou te deja, wi, videyo nou fè a, li pale de kijan w kapab kreye yon logo, kijan w kapab kreye yon logo avèk Canva. E ou bezwen fè yon thumbnail ki gen rapò avèk sa. W ap chèche sa vrèman ki nan lide w, sa w santi ki pi atraktif nan je w la, epi ou kapab nòmalman edit li pou vrèman kapab fè thumbnail ou a parèt bèl e senp ke posib. E n ap raple w sa ankò, sa ki genyen ti ikon, ti ikon, sa ki gen ti ikon sa yo, ki make pro yo. Donk se yo menm se de vèsyon, si w gen vèsyon pro sèlman w ap ka edit yo. Pa kont mwen m gen vèsyon pro, m ap ka edit yo jan m vle, men si w pa gen vèsyon pro, ou p ap ka edit sa yo jan w vle. Ok, nou pral chwazi thumbnail ki ase fasil la pou nou kapab edit epi pou nou kapab fè l nan sans ke nou menm nou vle a. Ann di, ann pran sa. Non, n ap pran youn ki pa vèsyon pro, petèt ki kapab ba w plis posibilite ou menm pou kapab, ann di, ann pran sa. Ok, sa pa vèsyon pro, ann pran sa. Ann pran sa, ou wè kote li make personnaliser ce modèle. Ou prale nan personnaliser ce modèle pou ou menm ou kapab edit e sa. Bon, ou wè gen plizyè lòt la. Bon, ok, ban m pran sa pito paske m wè sa parèt pi bèl. Epi fè sans. Nou prale nan personnaliser ce modèle. Lè w ale nan personnaliser ce modèle, ou wè, men kijan l parèt la. Men kijan. Men la ou menm, ou kapab edit li jan w vle. Depi ou peze sa, w ap wè li moute. Depi ou peze sa, w ap ka edit li epi w ap moute. Pa egzanp, m ap make aprann fè, m mete sa konsa, aprann fè, m pral mete logo, logo gratis sou Canva. Voilà. Aprann fè logo gratis sou Canva. Pa egzanp, ann di m ta redui sa yon ti kras tou piti. Fò m redui sa yon ti kras tou piti, jis pou l kapab ban m sa m bezwen. Epi, ann di tèt nou, m ta bay sa yon lòt koulè. Pa egzanp, yon koulè jòn. Koulè jòn, koulè pa defo. Ok, men ni. Sa, m gentan kreye yon thumbnail pou videyo m nan la. Dja, sa gentan trè bèl e trè senp. Si toutfwa m pa renmen imaj sa, m ka chanje l si m vle. Si m pa renmen imaj la, m ka chanje l. Donk, si m vle mete yon imaj ladan l, m ap tou montre nou sa. Si m vle mete yon imaj ladan l, ou ka ale nan enpòte. Enpòte se imaj deja ou gentan enpòte deja. E si w gen imaj la deja sou òdinatè w, w al fè importer des fichiers. Ou al nan importer des fichiers, li menm l ap ba w imaj ke ou menm ou bezwen enpòte a. Ann di pa egzanp, m pral chèche yon imaj mwen ke m genyen deja. Chèche yon imaj mwen ke m genyen deja. Ki la, e, ok. E si m te ka pran youn. Ok, ann pran sa kòm, bon, ann pran sa kòm logo. N ap pran sa kòm logo e nou te fè a. Epi m ap jis enpòte l la. Enpòte l kòm logo ke mwen sot fè a. Nou wè? Logo mwen sot fè a. Donk se sa. Logo mwen sot fè a. Donk sa se fason w kapab edit yon thumbnail sou Canva, trè gratis, trè pwofesyonèl e trè byen. W ap wè w parèt byen, depi moun nan parèt sou sa, l ap ka moute sou li alèz. Pa egzanp, m chèche yon bouton subscribe pou YouTube. Te bezwen bouton subscribe pou YouTube. Ay. Subscribe. Oh. Ok, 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 ok. Ok, subscribe YouTube. Bezwen bouton sub, ok. Li ban m bouton sub la. Ok, li ban m bouton sub la. Se ou menm ou kapab mete sou videyo la. Epi, lè w fini, lè w fini nèt, w ap fè pataje. W al nan pataje, lè w al nan pataje, w ap fè telechaje. Ou fin telechaje, w ap fè telechaje la. W ap fè telechaje la. Epi w ap tann li travay jan w bezwen. Kite maji a opere. N ap kite maji a opere. E pa bliye abòne avèk chanèl la. Paske nou gen plis videyo toujou, nou pral aprann ou sou kijan ou kapab itilize Canva, aprann fè logo. Ok, sa se non ke mwen m ba li k ap prale sou sa. Ba ou. Ok, m montre la, men ni. Men ni la. Men thumbnail mwen la, byen prezan la, byen bèl, byen pwofesyonèl e trè klasik. Sa se te videyo jodi a, e pa bliye abòne ak chanèl la, kòmante, epi n ap vin ak plis lòt videyo sou kijan w kapab itilize Canva.